gen yon groy spesyalist ki konpren moun nan, ki retirel nou espas metel nan yon lot, ou yon photoshop. Men, atensyon, pou politisyen nan peyi d'Haïti, men, chèr compatriot, aplikasyon sa pa fonksyoné. Apre sa, Anthony Blinken fin fè nan peyi d'Haïti, si politisyen nou yo, pa ramase karakter yo, Si vous pas changé, mes chers compatriotes, vous pas besoin de garder vos poumons, de vous croiser ensemble avec vous, ou m'avez faire « houp, houp ». vous avez tout gagné derrière Secrétaire d'État américain débarqué en République dominicaine, mes chers compatriotes. Cause fait, franchement, monte Mwot mwot nan se pa paske mse piti desaline, me mwot paske mpote, mem nasyonalite, ansanm avek politisyen la kay kap dirije. Imaj yo diferan, souri yo diferan, ou pral tan de ki deklarasyon blenke mfe. les chaises ou bral ou détail jean que créole l'a dit ça fait pa pas j'aime piti mais c'est pied quand son yo qui piti bonjour bonsoir tout le monde qui j'ennuye encore une fois m'a dit merci merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer merci pour fidélité ou patience merci parce qu'on like merci parce qu'on abonne merci parce qu'on partage vidéo ça fait nous plaisir en pile encore lout fwa sou fek tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo. Zanmi ou fouko ki debake la kayou pou yon lot edisyon spesyal, fason kanpe se konsayot sire fotou. Si toutfwa, jounen jodi agye diverse aplikasyon ki kapab chanje, bay form, etsetera, men pou politisyen an peyi da iti, freze se bien eme, se kompletman imposible. Anthony Blenking soti os Etats-Unis d'Amerik aye ve onze debake nan ayeroport ou se l'ouverture nan mayigate komoun tabar. Me chèr kompatriot, ebyen eh imediatman l'desan pran machine direksyon ambassade Amerikey. Ebyen, eh rivele rivele nan ambasade, li tapre al renkontre ansam avek prezident Edgar, renkontre ansam avek premier-ministre, chef-polis, ansam avek divers lot personalite nan klas politik la, e menm nan sosyete sivil la. Imediatman renkontre sa yote, fini men chèr kompatriot, blenken patre domi nan peyi da Iti. Li tou pranti avyon, li floup, li vole, la le an republik dominiken. E se republik dominiken, li domi. Mate yon biye bonne, ebyen, eh? eh e skote, la l renkontre Ansem avèk prezidant Louis Abinader Diskisyon te fèt a yo de potfèm Pat gen lout moun ki te nan espas la Se ti pawol ant Depatman d'Etat e et Prezidant Louis Abinader Men chèr ko patriyot Apre ti si pale yo te genye Ebyen eh prezidant Abinader salye Sekretea e sekretea li mèm Ni tap ral deklare Li te pale ansem avèk Abinader sou kesyon an pil elev haisyen ki vin l'ekol an Republik Dominikèn a koz problem ensekiritè. E remesye Abinader pou li de ship li nan Karaib la. E fe konen la Republik Dominikèn gen pi gro ekonomi nan Karaib la. E non selman sa tou, ekonomi yo ap grandi a gran pa rapide rapide pase an pil lot peyi ki nan Amerik latin nan. li fe mwa, ti bizou a bibi, epi la gepi el mè chèr kompatriot. Mè, sa ki atire atasyon, se poko jom sa. E avan, blenke yon kite Haiti, li te fe yon deklarasyon nan aéroport ou sen l'ouverture, el te anonsè tou mè chèr kompatriot, yon total de 45 milyon dola Ameriken, pou vini anèd ak Haitien ki pi mal yo. Kesyon d'lo, question manger logement pour citer ça ou seulement se c'est pas première fois les états unis d'amérique zami haïti a banouti l'agence ay bien que nous pas moi qui côté ou passé ni mon situation était compliquée bon baga la une pi compliquée n'a posé tête nous question en dirigeant nous et la, les états unis d'amérique qui est-ce qui pi sous foulai on kite dossier ça là pour pas faire mais ça qui extrêmement important mes chers compatriotes c'est image sambral le montrer ou là baou <laughs> Madame, mademoiselles et messieurs, comment pou yo respekte ou si ou pa respekte tètou? Comment pou moun bo vale si ke ou mem ou pa kon vale tètou? Gade Blenking ansanm avek prezident Luis Abinader, se bel souri. Ou santi gen la jwa, ou santi gon diskisyon ki sot fèt, tout moun soti a 50-50. Wapwe ge la vi, ge la sante, nan visaj moun yo, gado souri. Kade nou pe pa isi, kade damble nkenye bi, nan peyi da Haiti moun batwe don. Aksyon sa yo ap pase, nan yon sel mou dzile. Haiti, Republik Dominikèn, de peyi, e raple ou, l'il la pote non, l'il da Haiti. Ok ? Gade la men, wap wajan sere lgon fos, ligon pwisans la dan. Ge bagay ki pale, kasom nou pral travay wii, pral gen lajank pral fet. Ge programe damat mwazel se men sye. Ou wase de dirijan ki ta pale, ou wase de moun ki ta pale, ebyen sa ki di, tou de yo satisfen. Ou vle tel bagay, mwen vle tel bagay. Ok, nap, entan nou. E pi le ti si pa ou la fin fet entro yo. E pi apre sa yo seron la men. Ayayay, ay, yo souke, yo bien kebel. Kade, kade jan le sere, freze se? Kade koman le sere? Kade koman yo kebe men an? Waw, kade souri ap ou we? Souri vle di, an pil bagay. Nou te kontan, oui. An kont sa, li te froktieuse. <laughs> se grokose Me sa se Abinader e Blenken Napre tounen an peyi da itsi Medan matmozèl zemensyè Gade kampe gari koni Wad se chen gimpete Wad se moun ki ge vod pase Ebi gade Vizaj Blenken Souriyo fraze se Ekspresyon vizaj yo vle di, anpil, anpil. Se pa selman deklarasyon, yo nou, me fason ou moun palan samavou, fason lgade ou, fage tan weket, moun nan kapadi manye men, moun panivol, yo rabese, yo imilyem nou fason. Gade kampe chef nou yo, gade kampe abinade. Bon, komet an donen gari koni se premier minis, nan desan nan prezident. Gade prezident Edgar devan Blenking. Medan matmoazel, zé mesye, kat kapè Blenking, kap gade Edgar nan mi tan po tèt li. I zye Edgar ambamba konen si se kol mesye alwèl li wè ki mal range, pardon, la pe se ye wè koman l te kapab avanse pou l fikse l pou li. Non, chef papa li konsa, se zye nan zye. Kler, Kote tèt ou ye la, koman tèt ou fè ap gade ba manton mè sya, gade l nan zye. Sak pase, mè ki problem, mè ki problem, mè sa nou envizaje fè, ki sa ou pote, ou se zanmien be, an nou wekoman ka, soti pe ya nan kriz. Mè kompotman sa yo vle di an, pi loupa ka chef wap gade, sekre tèt etan, ba sekwa l istwa, gade souya, gade l anmen, gade l nan peyi da iti. Se deba gaye diferan pep haisyen. Se tankou santi moun yorele pou vin baye randman kont. Pou vin eksplike ki sakte pase. Sak ap fet? Edgar? Koto, ou la avanse non? Oui, oui, messie. Nap travay, oui, pou nou akoman te kapab informe KEPA. Oui. Nap wasan ka fe nan kesyon, nan kesyon, eleksyon, oui. Oui, gen la polis la, mersi, oui, mersi, pouti, edla, mersan pil, oui, patouan. Kade komportman, me chè, kompatriyot? Kade koman yo kampe? Se pa blaze na blaze yo, me sa yo. Yo fe pati de peyi atou. Le kongon dirijan kap mache tèt bese, devon yon seriban etranje pep aisyen. Et si petit, quel comportement vous avez pris Vous très sans honte, vous avez sans sentiment, vous avez pris levé tête, vous parce que papa et grand-père, c'est comme ça qu'on Est-ce qu'ils sont capables de sourire même avec président dominicain hein? Ils ont gagnant, ils ont sourire 50-50. Ils ont sourire réussi. Ils ont souri le sourire ils ont sourire l'espoir. Me, lo gade gari koni, ou gade prezidans se pete ya. Fransese bieneme, ou plis oue moun yo samble ak moun ki te pote rapon ale. Meni ou papa, meni ou, gade kampe koni takouti moun yo avoye alashte glas nan soley chou akola. Koni jen kampe ay plis samble a sekirite mesya ou ke premier minis. E lot bagay ki ekstrememan importan, medan matmwazeles e mesye, blenken ki debake an republik dominiken, Se nan pale abinader resevoal. Poum zon bagay? An pa ka prezident an peyi? Mou ka alvizite yon ambasad? Mou ka deside leve malvizite? Pouen boule? Me prezident pa ka tout la sèndjouni ap frite nan ambasad non salpe di la? Salpe di la! Tout sa kap fèt se ambassade bou fèt. Aktuelman la pe pa yisye. Palè national se nan ambassade amerikèn liye. Blenken vini. Kotej fèt. E non selman sa tou men chèr kompatriot. Minis, chèf potokol. Yo resevwa Blenken. Yo kondzi wili. Yo menel nan bureau abinader. Nan palè, nan gran sal blanche lan. Li resevoal, a yo de, yo chita, yo pale, freze se. Porte feme, de dirijan yo ap diskite. Le ou fin bien diskite, ok, jounaliste, feti foto, krap, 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 ok, bravo, bel sou rigade yo la. Men, nou telman salop, nou telman pap reflechi, nou telman visye, Nou telman reflechi pou mezi poche nou. Un peyi pa ka funksyone san pale ti, mesye. Nou salop toap. E jiska prezon kapabwen nou peyi, gen nef prezidant mem nan pale ou pa ka ale. Kelo hont. Si m pa ka chef, m pa ka fe semblan. Si m pa ka lider, si m pa ka responsab, m pa ka fe semblan. Fwa nou komprenn ke model kompotman sa yo nou gen, lap fe efes ou tipiti kab vini yo, yo ap san karakter, yo ap san respet pou peyi yo. Yo ap san respet pou souverente yo, yo ap san respet pou moun ki te batay, pou l'independans yo, ban san koutcha. Depi 2010, yon pa lek raze, mesye. Jounen jodi an ap kouri sou 14 an. pale pa chanm ka rekonstwi. Nou volon, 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 la jan petro karibè pa setan kon waye sigaret. Et tandiske, ak la jan sa, an pil benefis te kapab fet pou rekonstwi pale, mi an la fe sa nou fe nan la vi nou. Prezident pase sou prezident. Kontra siye sou kontra. Sak ap fè 12 milyon. Sak ap fè 1.5 jiska 3 milyon dola nan kilometroun. La jan ap gaspye. Neg la dil se oposisyon. Deme matè l tombe nan pouvral. Foutouye prezident. Apre sa li vole pi red li fè pi mal. Jounè jodi a fanouta honti mesye. Poun ap fè le suivant nan ambassade ameriken. E gade koman. lot prezidant sou mèm mout zilè ya resevoa sekretè d'Etat. Nou san wot nou pa pren konsyans, paske dènyèman la, rol te ki kote l dal pren swen an Republik Dominikèn. Nou san sentiman. Koman vle pou blan respekto ou sou pa respekte tètou? Koman vle pou yo pren ou pou moun si ou mèm ou pa pren tètou kom moun? Lesen ambasade yo ap resevo a premier minis, yo ap resevo a prezident, yo ap resevo a tout lot responsable politik, etc. Fwa kou komprende men chèr compatriot, tchoul sa yo, esklav lakou sa yo, esklav salon sa yo, pa ganyen yo ap kapab fè. Pour aider le pays d'Haïti à avancer, y a pas de travail pour payer parce que ma prenez ensemble avec vous. Immédiatement, décidez de ou en main ou dire ou pas dépend de l'autre pays. Donc là, on vient gagner des ennemis, on bien des ambassadeurs qui pas pour même gens. Eh bien, faut pas marcher frites là, ne faut pas là toute la sainte journée pour aller manger reste, non. Fogge bout de caille ou fogge bout de cabaret bois, fogge coteau carré se voit mouni. Nou. Pour nous chita nou à l'aise, nous font pays non hôtel. Joune la machine presque frappé, chrétien vivant ti machine. Oui, oui, on a tout ti coin en pétionville, non tout gros caille, son bureau l'état, et tandis que met tout building yo construit en bas, n'a fait ma cac, n'a fait mal propter, nous tout gonflé non ti chambre, neuf présidents n'a fait craie, et puis coup, on invité vini qui côté nous pralé, dans ambassade. La caille nous encore. Nous t'as supposé ou on oui. Se kom sou bay an moun an chanm kay pou l domi E pou kole dana polo krasel Kou bezwen resevo an moun Moun sa telman biye pran son chanm kay liya Malge tout espas ou ge yewi Se an da chanm niyan pou resevo an moun nan. Eske moun sa bi jam ge respet pou ou? Jamen moun chen Ou son salop, ou son sankoutia Ou, ou san respet pou te tou Abinader, an tanke prezident, an tanke chef yon nasyon men chèw kompatriot, li resevwa ambasadeya an dan pale. Pou ki sal pat chita nan ambasade Amerike an Republik Dominikene pi abinader de ba Kevin Joen ni nou pa ge bagay kon sa ou sou teritwam nan. Gade respe ya. Gade respe ya. Gade bagay nou fe ? Se vre ke go kriz kap ravaje peyi da iti, me se nan mo man kriz sa, tou pou nou tou eseye ramase karakter nou, ban toutous, ban politisye, prostitye, man ap rentre nan nou fam lote chabou, pou nan pren ki te sanwant nan la vi nou. Pou ki sa lèl rive en Republik Dominikèn, se nan pa lèl rentre. Se pa gèsyon moun ap vin poton ti kop ba ou nou, me le respè d'abò, sa li ekstremèman impotant, dinite, se sa yo k fe peyi. Pat kesyon moun napote ti ed a kos de ti ed la voblije ap renpe de yel. Li rentre nou toalet fom vin jouen ni an de toalet la tout pa fe sens. Mem si npa moun, me o mwen, komet a donen nou ge pou moun nap dirije nan nou pep haisyen fe semblan ban Tibet. Nan fre se se bien eme. Kounya la nou pral di, oui, wi, gen sekirite gang ba la vil, nou pa ka resevo nan pale, nou pa ka se si, nou pa ka se la, di, ok, fon kampe sou vizit la. Nan fel pa zoom. Gde vizit ou kon resevo, kon pan se pou amelyore kondisyon nou, se plis chatiman, oui. Wi. Se plis decepcion, se plis imilyasyon. Pou nou se prezident, nou se premier minist, nou se chef polis, epi nan frite nan ambasade, Ki jan de moun nou ye? Kote la sekurite, kote la souverente ya. Kote la justis. La ki kote sa pral pase pou l'mache? Pa la vem, ban san wot. Kome ta done nou kone deponek pa chef polis ki kote l'mote nan Washington. Se la al resikle yo apre sa pou yo revoye yo tout nan ko. E san wot nou ye. Men le nap gade imaj sa. Nou ta si pose wout de tet nou. Po ki sa nou chef? Po ki sa nou chef? Po ki sa nou chef? pou mwen sekreter de bakè se nan ambasade li l rete poun ya la pou prezident kom si se randevou l te pran pou la vin kote l. E bi lèl pralè, l, -l pou l di bon, mwen baka la kite yo konsan, bon mwen la koum bagay nan kouya, nan kouy pov yo. Gade kouman la ap gade yo. Se takou ti pov, nou pa ka telman to akou le, no? E se relame, mwen bay sa pa telman to enteresant. Bel ti souri konsan, ti souri lavi, ti souri les. Pou mwen bay konsan. Ki kontou konon wè moun ap gade pov nan jè? un peu ou elle j'aime prétendre pour garder les pages de gèle ma couille à l'aller c'est ça Blinking là expression visage en politique extrêmement important sourire debi gon qui saute par les gèles ou elle debi gon qui saute par ou elle la mal passe ou elle debi gon qui saute par Epi, lè moun nan paret devon mè chèr kompatriot, li nè ve oubyen, li pral pran yon desisyon strik wap wèl, tep vokal, fason vizaj li yese kou kou, wap wèl, kèlè. Mè la, ou wè freze sè bienemè, son sèri ban ti esklav, son sèri ban ti pov ki devan blènkèn, bon, ap hmm, la gonvye bagay nan kouyè. Kitan l gen pou la lè souri, sou rava pou fè ki sa? Ou tou nan mi zèl pral lè souri? Bo sè li mè mkab bay se depos li vin fè? L'Élbow à l'Évol e obligée de dire « mais quand tu te plagnent dans vie et nous, nous sales, nous sans sentiments, nous mal poab, nous qui tout vie et non nous, nous sans coucha, nous comportons nous en petit escalves, puis qu'on y a le bras souris, nous garder qu'à des souris ensemble avec Abibi, <laughs> e et puis garder le devant et garder l'bas côté Premier ministre, nan? Premier ministre m'génère sur le KBPTH du cadre de la copé de what, ne glace la sécurité par force. Passe non chef là. On peut pa passer, passer, passer. Garde comment Blinken ouvre brali. Garde campe devant et Regardez et même campe même. Levez le bac à lever tête là. Et puis gardez l'ensemble avec Abinader sous même Moudzile, on t'a supposé honte. On t'a supposé honte, monsieur. Et malgré ça, m'conne, ça pas fait nous prendre conscience parce que des fois, on a dit qu'il a laisse chaque te politicien haïtien Tellement y a sans sentiment. Ou biye depi le negla chef la, goun kote yo pase, yo be yel, goun dlo san, ont yo vide nan tet li, moun sa pa ge do a chambre a konsyans de etal. Ni tou pouril, tou gate, si pa l pa jo yo l esklave la, si l pa kampe an toke jera, li pap sentil biyen, li pap sentil moun, li pap sentil nan pol, li pap sentil ap fet ravay la. Freze se bien eme, ta de bien. Mwen menm franchman bakaton, le nap resevwa yon etranje, pou nou rese voal tankou piksit de salin, pwemye pep nou a kite batay pou l'independans, ou santi mouten sa, kelke swa fason kampe la dan, ou santi wap vibre, ou santi ou goun enerji ki parse sou pou di ket gajon te pwisan. Men pou sa fèt, jè de fatra politik sa yo, jè de esklav salon sa yo, Nou pa ka kontinye gen yo. Nou bezwen moun ki gen karakter. Nou bezwen moun ki gen kapasite. Nou bezwen moun kap di no, le pou di no. Kap di oui, le pou di oui. De fwa tan dembe, ou kon malade grav. Ou kon megre. An pil zami djou, yo ap vin waw. An pil zami djou, yo ap potet si bagay pou. Se nan maman pou fe plis atensyon. Maman m toujou dim sa. Lorsque nous avons une situation qui critique, lorsque nous pas qu'à manger, la nous n'avons pas bon bonnes choses pour perdre des emplois, ces moments pour nous relâcher après corps, ces moments pour camper, pour combattre, ces moments pour avancer avec toute force ou même sous le sang si vous voulez tomber, il y des gens qui disent, oh, ça va, quand je viens de me faire des choses, les choses pas bon pour les dans qui ont un travail, ils perdent des emplois. Fok ipe moun sa yo, man wonyo, kache tet ou moun kote, degaje yo, brase la via, chon kapab, chiska sko retire tet ou nan sitiyasyon difisil sa. Pade mbeye, pase ke, gede moun, padon mal la ki vin wou, wou yo pote manje pou ou se vre, me se sere yo ap sere pou ou tade. Yo pote ti bagay pou ou, se le zafan vin bon pou yo rap lou, me ki nan eta ou teye. E nou selman sa tou genye gvinik gvin wou Fason l palavon Fason l lagon bagay nan kwi ou Ou vin rivo mouman wap reflech yak sa 24 sou 24 Adje mesye Kad emre mem Gad sa entel fem Eme lekonsa se indinyasyon Ki gen pou touye ou dande Ou gen pou rete wap reflech ou Kalevo fou Paske di ket Gad nan nivou mrive Ebyen Gen de sityasyon trove ou e de vizit fò di nou an sa makyò mpoko kapab resevoal. Ki te mjere, sa mge pou mjere ya, mabge tan pou mresevoal. Sa se si ou se rye. Men si ke ou mette tèt ou takou politisyen sa yo, mon chè, hm. ou bagi dwa chom soti nan sityasyon. Etan de bie, gen moun kapvin wò, kapwana mizè, pou yo edo chanje sityasyon, genye kapvin wò, pou yo kapab sere data pou, Gyeye kab vi nou ou, wow! se pou ke ou kapab toujou rete paralize. Li toujou metel disponib pou ou, me pa panse li pral edo ou gery. Me pa panse li pral edo ou jwen nou job pou retire tet ou nan sityasyon. A chak lor gran gwo la potay yon plat manje pou ou. E kounya la, ne pot servis li mando, foran ni servis la. E jiska prezant, politisyen nan peyi da iti, poko chanm kompran ke se nan kousa yo pran. E o tre san wot, yo reme le o trete yo tankou parazit. Gade de, gran-gran, personalite kwa ze. Lenkeng, suri, abinader, suri. Men, gade imaj yo par rapport ansama vek peyi da iti, ou e page l'espoi. Ou plus ou e dirije yo kampe, An moun ki pot rapo vini me koman bagay lap mache. Moun pa we gen diyalog ki ekilibre vreman freze se bien eme. Ou pa we goun bagay kap defan 50-50, pe pa isi ap beneficye, les Ameriken ap beneficye. L'extrêmement extrêmement important mes chers compatriotes pour nous avoir des gens qui sont capable de négocier parce que les champs des images ça yo yo fait l'aide yo fait honte yo pays yo assassiner des salines encore et pas voir ici tu m'a toujours dit richesse yon pays yo pas parler de pile soleil yo pas parler de pile belle plage etc sous non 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 c'est pas bagaille, ça Premier richesse yon pays c'est ressources humaines c'est gens qui des capacité Se moun ki kapap diskite, ou kapap gebel plaj la, se vre. Men, lor pago moun ki pou kampe ka diskite, ki ka pale sansama vek divers, lor gwo investise pou vini nan espasa, pou vini investi pou devlope pou peyi a kapap rentre, enbyen, plaj la prete la. Pagan an kap fete. Si ou men mou page mwayen pou ke ou eksploatel, fò ge kapasite pou ka pale tout, pou ka negosye. Ebyen, eh nou selman an peyi da iti, nou page moun ki kapap negosye ya, e nou page moun tou ki gebrene ki kapap di me ki san pral fe pou nou devlope espas la. Nou kampe an parazit. E non selman sa tou, me chèr kompatriot, tout sa yo fè yo. Yo flite yo, yo fè yo malo net, yo kole la pi red. Koman te ka komprende nan jou pase yo, moun sa yo ki nan ambasade, se yo mèm ki tap dou blan pa fè enjiransi. Ale ki le kogou pa egziste ankon, binu pa egziste ankon, ambassade Kanada, les Etats-Unis, la France, pa l'ennemi peyi d'Haïti, selon le politisye. Parce que, ouè, tan san tan, yon a espace la yon abouè Champaï, men ouè Haïti, ouè le pep Haïtien da tout sa. Frèze se, so, mouman rive pou nou pradeste nou anmen, yon passe figi nou nan la boutoupe. Yo, ont humilié nous, ils ont nos troupes. j'en dirigeants, non, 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 Haïti pas qu'à continuer ensemble avec faut que les gens colonne vertébrale, qui respectent terre, qu'ils respectent les ancêtres. Quel que soit le monde qui débarque, faut qu'ils yeux pour poser les questions. Et si on discute, si on fait des choses, faut pour peuple haïtien, pour tout le monde capable sortir à 50-50. Nous, sous ça. Et mes chers compatriotes, chaque chose qui sous les c'est triste. Se grave. E sa fe honte. Le wap gade yon seri de politisyen. Yon seri de gran-gran jounalist kapton ke se mouche le blan ki pou di troa prezit dan neurocite dan korupsyon deyo nan konsey la. Sa fe tris, non? Blan pap jom dou deyo! Jamen! Pou ki sa pou l'zou deyo? Ki yon terrel pral genyen pou l'di troa moun neurocite nan kesyon korupsyon deyo? Pa ken bagay kon sa? E si dirije yo te gen nenan figi yo, si yo te respekte tet yo ak fami yo, si yo pat vole vre, yo tap getan kite konsey prezidansye la, epi pou yo ale la justis. Sak dou yo aprete la pou defan lone yo, chaka bo kou pa wol kenbe. Men se konsable an remen, se salvele, si ou pa respekte tet ou, ou pa respekte oken estitisyon nan peyo, se pa li mem kap vin apren nou respekte yo. Et deme mate mou chelem lan ta di gade, Edgar, prende sisyon, jela jil, veti le, esmit, metne ki sa ou kape sou kote, rapidman gade kwa ma Edgar te kape devan blengi, oui vapa. Mesye, nou ta deri, oui, bon, se pa mwen menm, mte vle kolaboran san mak nou, desole, mesye, nou ka toujou pale, reynyo ka pa toujou fet, nou ka pa bevite nou pou nou bayi pre de vi pa nou, paske nou te aple pou nou dirije tou, men se pa fort mwen nou, bon, desole, se blanke pase l'od. Blanke pale pase l'od, non! Si ou menm ou pa santi nesesite, pou retire kor, pou fe li miye sou te tou, pa rapor avek skandal sak gen la, pou alave te tou nan la justis, deme si dje vwe, Kou sa, ti parol sa, sa ki patrete ya, blan pral biye jwen ni pou l'bouchon tou. Blan pral biye jwen ni me chèr kompatriot pou l'fè politik pal avanse. Pou ente rel kapap vin pi plis nan peyi da iti pou m'ekspliko o koman. Sou djour en men peyi da iti vre wap travay pou peyi ya. Komoun site non an korupsyon se responsab, tout prezidans a yo. Ansam, oke okay, mesey. On prend décision. Mettez-nous sous-côté, allez la justice. Et puis, dégagez-nous, faites le système justice la marché pour enquête. c'est finit, remettre la justice, et puis pour faire suivi, pour nous connaître qui s'est passé, pour nous faire lumière sur ça. Il y a une façon d'en payer ça. Si c'est menti, il y nous. nous. Moun qui t'a dit nous talement des cobes, il t'a battu 20 000 dollars sous-tiquette sou là, Marel, mets ton côté traçant l'exemple sous lui. Mais si toutefois tout c'est la vérité. Nous talons de l'argent vraiment, c'est pour nous marrer, nous y'a mettre nous au côté pour machine pas frapper nous. Traçons exemple. Mesdames, mademoiselles et messieurs, rappelez-vous, les préval fait élection, c'était Miranda Maniga, en même temps où t'es gagné, président, ancien président Martelli, t'es gagné... Judi Celeste, anpil gro kandida. Le rezultat eleksyon bay, rap le ou, le rezultat eleksyon yo bay, genye lanbe jounen jodi a yo sanksyone nan trafi do og, e non selman sa tou kap finanse gang les Etats-Unis le Kanada, ki yi pren desisyon sa. Lanbe tap eksplike nan Radio Karaib, nan emisyon nan samdi maten, koman ambasade te debake, vindi yo pou yo chanje rezultat eleksyon. Le yo pa vle chanje rezultat eleksyon, paske mouche le blan temande se matelik pou prezident, ebyen koun ya la, pep aisyen, yo oblije chwazi bayi maniga koutba, bayi lot kandida koutba, Epi kounya la, sa mouche blan vleya, yo rale, yo di, se Matelik prezidant, me Matelik pat prezidant. Lanbe a wik ap vin temwanye, li te bradouat prevale al epok. E mem li mem ki fe deklarasyon sa, li pral konseye Joseph Michel Matelik pe pa isyen. E sonje sa lanbe te di, si yo pa pren desisyon sa, yo ap depote madam, yo ap depote pitit, yo ap sezi kay, etc., Ebyen la, pagen fe bak nou ou jos aksepti. Fwa nou kompran mè chèr kompatriot, lejè ragil nou li site nan kesyon koripsyon. Epi koun ya la, nou deside de kontinye a fonksyone ansan mak yo, san pagen oken li mè ki fèt sou dosye sa. Demè si Diyo ve pa vin plenye ke blan pran entel li metè kom prezident. Paske lèl ki to la, lò aksepte rete la an tanke korompu, an tanke pwemye sitwanyen peyi ki ta supose trase egzamp sou tèt ou, pwouti pwouti kap vini degye de ere ou fe, fò peye pou yo, moun kampen an met peyi, ou kampen an prezidon, seman to pap demisyone. Ebyè eh mè chèr kompatriot, tan debyè, demè maten tou, nan korupsyon de ya, lè blan vini l disenye tel, wè oui pou mette kom prezidon, mèm si l te dizyèm, apre lor fin konte tout bulte. Se li pou mette premye, yop areto, yop foute ou presyon, yop depote madam, yop depote pitit, yop mette kozo nan la rik, yop finanseman avon, e yon gen ze ou nan korupsyon an vre. Yon gen tout done yon nette bele konsa sakpe al pase. Se pliye konga son betake pa janbe di fe, se vole se korupto e. Dok sa blandi a fo chwazi. Ou i kle? Pou ki sa prevalansan mak tout lan be pat kakope, ka ou di nan pake betise konsa. Cher ambassadeur, là, c'est pas la caille ou non, mais ça, mais ça, sa mais ça passe, mais qui moun, peuple a plus voter, vote, désolé, m'baka changer le pou. Mais obligé de faire parce que y'a tellement à voler dans pays d'Haïti, -si. y'a tellement rentré dans sac que passe casser qu'est-ce l'État, la boiter l'argent, les états unis la France, etc. Madame Petit, c'est là, y'a bien passé tout, y'a a dit quête, nou nous fini, nous quitter le pouvoir. Mon cher, que nous bail blanc salement c'est Green lui même qu'elle a le pouli parce que il a le 16 et depuis c'est là que les gens volé dans leur propre pays. Ils ont mis dans le bac la caillot. Madame Apitit qui la caillot qui est une personne qui est dans l'université qui ne peut pas jouer le même traitement ça dans le pays d'Haïti et nous pas investi dans l'université. Question ça dans le pays d'Haïti pour faire de l'école et puis grand président donc étudiant là pour faire manifestation tirer ou je batte assomé avec la police sur le champ de masse. Donc, Franseseur bien eme, politisyen pata jam reme, pitit li vin vive yon situasyon kon sa. Nan sans sa, mouchele blan vinil fek ko se sa m vle ou pa kapab alil paske ou son koripte ou son korumpu. E si toutfwa kote omoun ki te doat, blan pata jam mache vin devan pou l'doubam entel. Paske l konon tap sotel ou pata pransa abye ou pata digere sa pou li. Men se paske l konen son gren sal ou ye, son vole ou ye, son koripte ou ye, ki fel kapab mache sou ou pou ke li kapab fè yon deklarasyon kon sa. Donk, mèdam matmwazèl zè mèsyon nan mouman, par apou avèk kèsyon korupsyon gen nan CPT, si nou pa di, tou ap rezidansayou, tou ap rezidansayou, nou nou sitè nan korupsyon, ki te konsey la, al la jistis al la vè tèt nou. Si nou ki te ou la, pa blye se soujè raje l komèm lèksyon, ap fèt si ou pa chanjèl, si l fèt, Mwen goup moun, li pa nan avantaj yo, yo ap peteze, yo ap di, jeraji l volè eleksyon. Ok? Yo ap di l volè eleksyon al bay baz li. Zen pi red. Yo pral di eleksyon pa moun, fwa k mwen jenon lot l ajan pou nou refel. Ki eskap bay kob la? Le zetanjinon paket lot pey pou fe eleksyon an pey da iti. Si l fin depanse l ajan l, Un, pour faire élection à Caillou. Deux, qu'on s'envole ou son corrupteurs corrupteur là, ou pas respecter pays, ou pas respect pour aucune institution, ou pas respect pour peuple, ou pas démissionner pour laver tes terre là. Eh bien, tout ces bagarres corruption tout si ces détails-là, les crioles font document pour le dire « Mais, choix pour faire. » Soit bon met comme président, ou bien tout financement, avant parce que met tout le dossier là-dedans le même. Les qu'on le fait. ça le fait. Donc, ça Lè ou lè l'passe ou pa koun ki sa yo get an palan san mak li? Ou pa koun ki komplot ki fet sou do pe pa isyen? Pendan ke Nasyon Zuni sotira po fe konen ke Joseph Michel Maté li bay zam, bay bal, monte gangal il et setera Kote Joseph Michel Maté li nan ba kode nou Juska prezan lòs Etats-Unis la pfe ra e Dernyèman yo sanksyonel nan kesyon brok Li Juis Etats-Unis la pfe ra e se pa kembe ou te kembe nan doag lan, yo di kon sa, yo mene anket, yo jwen mater li nan doag ansam avek le Kolombien. Men la, yo poko jom maril, etan diske, gi Filip, elusenate, tade bien, elusenate grandans, gran jounen, debake vin pral nan peyi da iti, nan mweske 15 minit, floup floup, elikopter debake, di i e, yo pran li manan, yo ale ansam akri. E le orive lout bowa, premye juj ki te tende, Gifilip yo pa djen dosil. Sa pre ou pral monte dosil vou e baye Etats-Unis. Le ko pa onet la, e, blanke posibilite pou l'me mi modo sal vlea e ou pa ka pa balil. Ou ap balil jan vlea. E le nou menm pa pa isyen nou akseptel konsan pral peye de peche a la fwa. E, moun blan di se sak pou nan pale nasyonalik pou prezidon pa kont ki sa ou pale. Yo ka bomanti e pi anye pa jan mfet pou. De, qui te gère ensemble avec tout l'autre qui est là. En tant conseil présidentiel, il faut comprendre tout. Demain, si Dieu veut élection arriver, faite pas capable de dans une élection, parce que le groupe s'apprête à dou faire, le président s'apprête à le faire déjà. C'est lui qui met tout le monde dans Patati, Patata, etc. Il faut élection arrive, faite. il n'y pas accepté Et puis, il y a un temps qui prend le passé, un l'autre deux ans qui prend le passé. Je m'attends à m'abdouconcer. Ce n'est pas capable de prévenir juste en 2030, nous, on a faire élection. Et il n'y a de trop moi-même, moi-même, plus, ouais, j'en bats gaillots qu'à fini. ces population à clé, vous m'atteignez, pour ma les ni les politiciens, calment d'eux, dès qu'ils manient, dès jusqu'à ce qu'ils arrivent, ton monde, dans tête palais nationales, c'est qu'on Samuel. Parce que, courir à gauche, c'est voler, tourner à droite, c'est voler, tout le monde, c'est dossier pocheux à régler, tout le monde, c'est question, déchets à haïti, son concours voler qu'a fait. Ki eskap mil ti milyonè, nou ti boutan. Ki eskap getan ramase plis kom. Et jusqu'a prezan litijyo pou kon fini. Jusk'a prezan nominasyon pou kon fini. Et sa ki l'esensyel pou populasyon ki se kèsyon sekurite ya, prezè sebyen eme, ouè pa vreman ge fokus sou bati sa. Chay sot sou tèt, li toube sou zépol. Mèdam matmoazèl, zè mèsyon a travesse nan komyoun nan tigouav. Mè entre tan ki te mdi ou bandi, che... alò. Citoyen nan vil, Gresye, anonsè ke ge anpil bandi yo wèk ap rentre nan zon nan. Yo lansè yon mesaj a responsabyo, chef polis, premier minis, pou pren angajman rapide-rapide pou pote renfor nan zon nan paske gang nan te kompletman krasè, pat mèm rete yon 50 negs, Men jounen jodi ya, an pil bodi ap soti nan lot espas Rentre nan gresye pou vin bay problem Ou kwa se zen an tigwav nan mi komed mag Me zami, madame sa, deba ke E, eh, i bav li we figil nou Met mag, sak pase gason Sa madame nan genyen Na vous se voit nan radio pre fien se fè madame sa Di mm -hmm. pavè nou bal vizaj li, bay vizaj li okay. Ye nan woui do nan terman de pè tigwav On nan kouche sou galri la ka e li Ine mm -hmm. di matin, matin oui. valizite an oui. batet li, e galri a kloture, valizile an batet li, bari oui. a ferme a kle, yansit nan valizile gen paspor li, gen kart elektoral li, gen paspor piti li, gen paspor neve li, e bi gon moun ki pase, ki ouvri bari a let de yon fi. Basi an lesotet mi, li desen la kouan, li ouvri bari a, Mè lè moun ap pran ap pralè la msoti sa mè gen dè mimi pou se se mimi oh, yon pa kontre. Adande, moutre, adande, ok, donk se, se introdiksyon mta fè. Madame komon wè lè? Mwen se 17 nadine. Mm -hmm. Chak passe mèm yè swa. Yè swa boyi nè di matè, vò dè m kouche, epi m gen dè mimi la kamwen, e mm -hmm. chalè m kouche sou garyan, ba rentre yon en dan, epi m tè de ba la pran yon, m kontse mimi yon ka bat pou rentre sou garyan, m ap vè yon pou m fè yon kouri, mè mm -hmm. moun anget an sispek ou enlevé, Pasè m de gen telefon mwen kote m nan tou Le moun a get an rale valiz davin jwenni Lèl tèdèm m ne vyal get an rale valiz davin A batet ou? Batet mwen Gèl a get an metè sal apre metè nan valiz davin Get an metè li rale lèl Lèm okay. mm -hmm. lè vè koun a ma fèm a kontrole Pou mwen sise mimi mw, ou panan pou an flash mè pou m flashe Moun a get an rale valiz davin jwenni Lèm ou vwi pot lan kou Lèm ou lè vwi pot lan kou soti m baget an wè moun Moun a get mou jwen bari a fèm Moun a basi sou tet mè nan si metye al antre l pou vin pou an valiz la. Li pou an valiz la, paspo, mpaspopi, tit, mwen gen paspor, mwen paspor pitit, mwen paspor nevim, kane bank mwen, katelektoral mwen. Freske tout pias mwen net nan valiz la. Kob mwen nan valiz la, mwen nan pou an valiz la li a riavel. Mem te pase nan mm -mm. komisaryaman fe on, mm -hmm. on deklarasyon. Mm -hmm. E pi s'il ta jete valiz la kek kote, s'il nepot mwen ki ta ajwani ni. Pwè ta vin depoze lan radyo avou mwen, epi met mak afe mwen konye pou mwen pase vin kwan. Ache? S'il pou ple. On valise gouti chi. Me, mama cheri Dodou, ton de bien. Wak a kouche, barye feb, me, valise wabate tout. Moun rentre vin pran valise epi koun ya la, ou panse moun yo pral pote valise la volek vin? Wè, wou lèk vin wou lèk. Petat piye syo? On <laughs> valise gouti krem. Kou pat met valise an ida. Valiz dati andan, yon son moun ki vin mwen dem mwen kob. Galeria, plo, e pi galerya klochire to. Konan moun avin mwen dem kob la mwen pran mwen fe pran valiz dam mwen mbal kob la. E pi mwen fatige mwen tou kite valiz da domi aliyave. Uh -huh. Mwen se le moun avin fin pran valiz, mwen potan mwen bar valiz a ele yon mwen pran valiz dam mwen nabwa. E chanjit. Ou santi gon moun. Ou santi gon moun, men mpase gen demimi mpase se mimi yo ki ap bat pou antre an en dan. Mpase mm. mpaten de bari a ouvri, lem soti mjen bari a femen to. Ou vansi se te mimi kat pat, oh, oh, non, oui. mm. se mimi, mimi, mimi debat. Wow. De wow. <laughs> <laughs> La si met mag. Ou e dok. Men sa eti volen. Men se volen lokal. Men sa eti visyezon, visyezon, moun ki gen kontrol se sou galeri amdomi. Swa vya neg wou de lanterman tim neg sa wote valiz la pou? Wote valiz la pou mwen. Ve? Mm -hmm. Ve. Paske si bay sa wou baka pase nan zona e vye wè nomè wè. Wote valiz la. Mèm -hmm. la moun mm -hmm. apat avle vin depose nan radyo an metanik mm lagè l devan pou mwen. I met pou an koblak la don nan lagè piye syo pou mwen majen piye syo. Ki di mè ou telefon wou? 48-53. 32908 Se lman mba nime wap, mba bwa nime wap pou moun pran prezidansan, mba li si moun nan si yot a joun piyes la, pou yot a relem pou fèm joun yo Apar agon moun ki di yote, kè te fin te poze valizan nan radyo apou Yole pa valiz pam nan Moun zanje de Moun agon nan Moun e manti la bay jade Moun manti la bay, zak fèm te presevi nan radyo Moun piko nan wè, te zan moun wè Moun kèt be zan Moun kèt be zan Mbaksou, lè la vin nan radyou, an montè magiskalè, pa fon sa. A bon man si sa. Mbè okè men mag. Nan kou pasè l'vou lè, an montè, jen lopè, se ou konè lè mou man sa. Non, ki sou bè skou pas pasè 17. 17 nadzin, de las kouin zin ya, 17 ki sa lodi. Kou nya la, lò jwen tout pè sa, ou metè ou an tipi fetou. Mm -hmm. Pap non, pa, si maye, pap si maye. Non, yo pati maye. Non, se yon valiz mwen gen, gen tout piyes mwen menm. Ewe. Valiz mwen, ki gen tout piyes, ki gen piyes mwen. Kobla te la de li, pi mal kwan pou mbay moun nan kobla. Moun apri vou. Gale ou ya fe, menjou gale ou la yi ya. Yo kosa gale yi ya yi. Aki sal ou win menm. Iba ou se nan li seman, gel el si ou yi balal vali yon. Ou. Ou ou. Emen, bali yon sa tou kol ansama vek koto kouche ya. Non, sa, sa pa barye, sa son ti pot Sa se pa barye, son ti pot Si moun a jas foun ti baye Ni barye Ni kae la Ni koto kouche a, tout foun sel non, Espas la ka pa telman tro go Kout galri a ye Se barye ak tou femel okay. Femme, Tout baga e femel